mennen m la? Ou pa wè kote w ye la? Ou pa wè sa se lopital ke li ye? Poukisa w mennen m la? M te di w m malad. M vin la se paske m bezwen fè tès ADN nan pou m fin avèk tout bagay. Tès ADN? Yep. Sa pou fè tès ADN ankò? Ou pran m vyèj, timoun kay paran epitou w bezwen tès ADN? Ou ok? E ou k pou di m si w ok. Non, èske w ok? Ou wè si m te konnen se pou sa w mennen m la, m pa t ap janm, m panse se sòti ou pral fè yon ti sòti avè m, malgre m ansent ou pa janm konsidere sa, Brens. Sòti avèk kiyès? Avè w? Poukisa? E pa madanm ou m ye, Brens. Manman pitit ou. Jennifer! Ou pa marye avè m ankò? E pa pou mwen ansent lan? Pou kiyès pou m ta ansent ankò? Pou mwen, e pa vre? Wi. Anben si m la se paske m bezwen fè tès ADN nan pou m fè tout bagay. Se paske w pa fè m konfyans. E si l pou mwen m ap pran l. Ou gen enterè pou w pran l wi. Menm si m fè l, m pa fè l ou gen enterè pou w pran l. Donk petèt ki rezon ki fè m pa eseye frape w kounya? Frape! Donk petèt kisa? Paske m pa janm oze m leve men sou yon moun. Men pou otan, e sa m t ap fè w la? Pou nivo odas ke w genyen an. Antoulèka, Jennifer, n ap antre anndan an. Mwen pa fè tès ADN, ok? Jennifer, n ap antre anndan an, w ap fè tès ADN nan. Mwen ansent pou ou, se tou. Ou pa vle okipe pitit la, w ap okipe l jan w vle a, ok? Jennifer, m p ap redi w sa ankò. N ap antre anndan an, n ap fè tès ADN nan, e si l pou mwen, m ap pran responsablite m epi that's it. Enben, w a trennen m. W a trennen m. Brens! Jennifer! Brens, kite mwen. Jennifer! Brens, m p ap antre anndan, ok? Brens, m di w m p ap antre anndan. Brens! Jennifer! Jennifer, jodi a m ba w chans kidonk pou n regle bagay sa pou n fin avè l, ok? Ou pa gen pwòp trennen m konsa. Ban m di w, sa k pase? Ou wè se tès ADN l ap vin mande m pou m fè la. Kòman? Tès ADN? Ban m di w yon bagay. Yo ba w pitit, se pran pitit. Epi fini. Moute machin nan. Jennifer p ap fè tès ADN. Talè, sa vle di kisa? M ap di w yon dènye bagay. Ou menm? Di w pou ki rezon fè m pa frape w kounya? M pa fè l poutèt yon sèl rezon. E si w eseye refè sa ankò, m ba w garanti fòmèl li p ap bon pou ou. Ou vin pran l, al avè l. M ap di w yon bagay. Ou wè, si w te oze w, ou frape m jodi a, m t ap fè fyète bòs mwen, paske m t ap elimine w. E vre? Yes. Ou wè ni ou menm, ni bòs ou a, n ap kwaze yon bon jou kanmenm. M ap tann. E m plis bezwen bòs ou a ke ou. Mwen m pa bezwen w, si m te bezwen w m t ap gentan pran w. Paske bòs ou a, ba l mesaj a mwen. Zela ta kon move moun. Paske se mwen k Brens an. E si l pa poze, ni ou menm, ni li menm, n ap fon sèl. E di w poutèt ki rezon ki fè m kite w a la Jennifer? Di w pou ki rezon? M ap tande w, ti. Paske m pa bezwen gen kontwòl moun sa ankò. Di w yon bagay? Kòm pitit la se pou mwen, di m pran l. W ap pran l jan w vle l la. Ou menm avèk tout fanmi Jennifer, n ap manje l pou kont nou. Ou wè? Enbesil, deplase kounya! M ap ba w sa pou defi. Pou w pa okipe timoun sa, pou w wè. Lè sa w pral konnen w pa inosan. Pou mwen ou s on ti inosan. M te ka elimine w la. Podyab. Ban m di w yon bagay ti egare. Si w te konnen misyon m gen pou ou, ou t ap mete w anba m. Ti egare. M panse avèk yon bagay la, m panse li enpòtan pou n ta fè. Ou wè lòt bò a, nou pap ka tounen ladann ankò. Lakay la. Bagay sa kòmanse vrèman stresan. Nou pap ka tounen lakay la. Sa m di w lan, m vle w tande m wi. Men m te di w sa. Paske m panse ak sa. Ou wè lòt bò a, nou pap tounen lòt bò a ankò, oke? Ou konn sa w ap fè? Ou prale lakay la. W ap pran pyès ou konnen nou gen ki enpòtan pou nou. Donk, avan w rantre, gade anwo, gade anba si pa gen yon moun k ap veye nou. E rad yo? Bon, m poko jwenn kay la, w ap pale pawòl, w ap pale pawòl, ap pran pyès. M ap mache avè yo. Wè rad yo pou le moman, rad yo pa enpòtan. Nou ka dòmi nenpòt kote, nan Airbnb, nan otèl, nou ka fè sa. Men lavi nou, nou pa ka gen rezèv. E ou konnen jan Dave ye. Ou konnen sa l ka fè. Pa vre? Donk, kisa w ap fè? Ou pral lakay lan? Ban m di w, ou pral lakay lan, w ap pran tout. Pou kont mwen? Fò m al kot, fò m al kot G-Max mwen menm. Nou pral, nou pral, nou pral. Oh, tande m, tande m, tande m. Fò w tande sa m ap di w la. Fò m al kot Jimmy paske se li sèlman ki ka ede nou nan sitiyasyon sa. Ou menm ou prale, w ap just pran pyès ou konnen nou gen ki enpòtan yo, aprè sa fè rad w ap pale a kite tout bagay. E pa rete anpil anndan, ou konn kote tout bagay yo ye. W ap just rantre w pran yo, ou sòti, pran driver, vin jwenn mwen la, ok? Sa vle di w mande m pou m al antre anndan gwosè kay sa pou m al ranmase pyès. M di w sa, fò m al kot Jimmy ak sa menm. E pa gen anyen k di m pa, Dave pa gentan mete moun ozalantou a ap veye antre, ap veye sòti. Mwen menm tou pa gen anyen k di sa, men riske kanmenm ale, mwen menm pral kot G-Max m al pale sa avè l. Ou si ke se kot G-Max ou prale? Wi! E pa yon lòt bagay ou si de sa? Èske w panse m pral fè tèt cho la? Kounye a w mande m pou m al antre nan gwo kay sa poukont mwen pandansetan Dave lage nan la nan team. Ban m di w bagay, ban m di w, ou konn sa w ap fè? Ou konn sa w ap fè? Retounen bèbèt ke w te ye avan. M resi, m resi, wè la, m resi pè. Retounen bèbèt ke w te ye avan, ou prale, epi w ap pran bagay yo, epi w ap sòti tousuit. Men nou te ka al ansanm aprè sa, ou pa oblije sòti paske G-Max gentan di m l ap vini. Kounye a mwen menm ki ale m kite l ap ret tann mwen la. Li pa bon. Donk sa w ap fè w prale. Rele m detanzantan, si w pa tou rele m, ou pa jwenn mwen nan telefòn, pou tou ala G-Max pou tou pwente. Ok, Bondye p ap kite anyen rive w, sèl sa m konnen. Donk kay sa a, nou p ap tounen ladan l ankò e nou p ap janm tounen ladan l ankò. Enben ok, pou mwen pale. Si nou gen pou n pran bagay nou yo, n ap fè yon lòt moun pran l pou nou, l ap pote l nan yon lòt direksyon ba nou ki pa kote nou pral abite a paske Dave prè a tou. Paske li konn tout trik pou l pran nou. Enben ok, ou mèt ale. Ok? Ale non. Enben ale ou menm ale, ou menm ki pou ale. Sa vle di mwen pou ale avan. Wi. Ok? Enben ok, pridan wi. M oblije fè l konsa paske m si ke Dave konn bagay. Men mwen DP. DP. Ou pa t bezwen vini. Poukisa? Kòman w mare min ou sou mwen poukisa? Kòman w frenk reponn mwen la? Enbesil ke w ye! Ban m poze w yon kesyon. Misyon m te ba nou fè lè bagay Dorothie a, nou te akonpli misyon an nèt? Jiska prezan m poko wè de kisa w vle pale non DP. Ou konnen byen sa m vle pale a e m p ap repete l. Lè zak m te fin fè sou Dorothie a, m te di nou pa kite tras la. Nou te kite tras, pa vre? Ou serye la DP? Wi m serye. Ki rezon fè w di nou kite tras? Nou kite tras, bann enbesil! Ni ou menm ni Tagè, nou kite tras. Sinon, jodi a nan sa m tonbe la m pa t ap tonbe ladan l. Men m pa wè de kisa w vle tonbe. Mennen. Men de kisa m vle pale. Tout yon istwa anndan yon kaye. Ou ka di m ki foto sa ye? Men sa se Dorothy. Ou ka di m ki ou ka ou ka di m ki foto sa ye? DP, konprann ou lè w pale avè m. Konprann kisa? Konprann kisa? Ou ka di m ki foto sa ye? Sa pa bezwen rive jiske la DP. Ki foto sa ye? Shit. Shit, shit. Sa se Dorothy li ye. Shit, sa se Dorothy. Sa se Dorothy. Kote w jwenn sa? Kote m jwenn sa? Èske w ka di m kote w jwenn li? Te kwè w pa t kite tras. Hein? Sa vle di sa w ap fè la, se sa k solisyon an? Te kwè w pa t kite tras! W ap tande m wi w ap tande m. DP, desann zam nan. Ka bon ni pou ou e ni pou mwen. Sa kap fèt kòman nèg ye? Ki vant pou ou menm? Ah monchè, e sou katye a n abite ansanm menn. Sa vle di ke m pa ka fè w èlmi m. Ou konprann? Imajine w, afè m konn pa bon, m konn tcheke w lakay ou a. Afè w konn pa bon, w konn tcheke m tou. M konn tcheke w? Ah, ou konprann sa m vle di w la. Ou konn bezwen yon sèvis, ou konn bezwen m voye al achte pou ou, m al achte pou ou. Sa vle di ou konn tcheke m kanmenm. Tounen w ap pale. Bon, apre tout sa k fin pase yo vwazen, bon, m swete nou fè lapè. M ta renmen nou fè lapè. M pa konprann. Ah, ou konnen ke vwazen nou ye, si gon tèt fè mal e mwen k pou kouri avè w e ou k pou kouri avè m. Èske n ka rete èlmi? M jis vin fè lapè avè w, m vin mande w eskiz pou sa k pase a, paske se pa fòt mwen. E pa t janm fòt mwen, e pa t janm sa m te swete. Ou konn Ayisyen kòman Ayisyen yo rayi moun pou tout bagay. Imajine w, yon ti sòl kay m kòmanse ap moute. Kounye a la, yo fè konplo, yo 5, yo 6 met ansanm, yo fè konplo, yo fè espedisyon dèyè m pou m vin vòlè ti moto a. E moun yo ye? DP, m konprann sansasyon. DP, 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 DP! Sèl sa w pwòp pou w di. DP! Wa vle tande m? Pou mwen bon esplikasyon de sa mwen a la, li enpòtan pou ta ta sou plas. Nou pa t elimine Doti, enbesil! Èske ou vle ban m favè pou m rele Tiger? Rele Tiger! Ou te dwe rele l deja, rele l! Kote w jwenn kaye sa? Ou poko janm di kote w jwenn li. Rele Tiger! Èske w konprann? Èske w konprann? Bay nèg la fè yon misyon. Kounye a la gade, gade sou ki foto m tonbe, gade. Gade sou ki foto m tonbe. Kote w jwenn foto sa? Kote w jwenn kaye sa? Ou pa janm vle di. Shit. Yo, Tiger. Yo, ban m di w. M pa bezwen konn kisa w ap fè la. Enpòtan, m ap vole kaz la sou kote m ye a pou ou, pou w vin kote m kounye a la baz. Se vrèman enpòtan. Se pa le moman, se pa le moman pou w ap fè sa w ap fè yo la baz. Di l sa k genyen. Mwen gen bezwen w kounye a la menm. Di l sa k genyen. Di l sa k genyen. Se vi ou lanmò. Di l sa k genyen. Di l sa k genyen. Di l sa k genyen. Se vi ou lanmò. Grap ap vini, m ap voye kaz la sou anba ou menm. Ou pa di m anyen non menn. Ebyen ok menn. Enbesil ke w ye. Pou jan m te kwè nan ou, pou jounen jodi a, se sa w remèt mwen. Se sa w remèt mwen. M te twò kwè nan ou Tayson. M te twò kwè nan ou. Pou se sou sa m vin sote. Pou ti misyon sa w pa t ka fè l. Ou te dwe di m ou pa t ka fè l. Sa ap vini DP. Epi nou pa mete m alèz pou n di m ke nou pa t elimine. DP se sa k lan tèt ou, pa gen anyen k di l pa mouri DP. Sa k pou di w sa w ap gade la se pa yon echanjis ke l ye. Kote w jwenn kaye sa? Ou poko ka ban okenn esplikasyon. Kote w jwenn kaye sa? Ou ka di m? M ap tann Tiger vini pou m di nou kote m jwenn li. Kote w ka jwenn, kote w jwenn li? Antouraj ou pa bon non DP. Franchman antouraj ou pa bon. Kòmanse sou ou menm fini sou Tiger. E nou ki te antouraj mwen. Are istwa sa se mwen ki ekri l nan kaye a. Sa m ap gad nan kaye a mwen ki ekri l. Zanmi m mande Tiger la kote l ye. Ekspedisyon di. Ekspedisyon! Ban m di w yon bagay menm. Kòman w fè, kòman w fè pou w ap regle yon bagay serye konsa w ap eksplike Ayisyen parèy ou li? Frè m. Ou pa konn kòman Ayisyen ye? Frè m. Ou pa konnen lè w ap regle yon bagay ki serye ou pa sipoze eksplike yo sa? Se pa konnen m pa konnen yo non. Yo wè ti tè a. E manje yo t ap, yo te ka manje w tou wi. Yo, si, bon, si se yon moto lòt moun m al vòlè m mouri nèt. Imajine w, si se pa ou menm. Ou menm ou ban m de twa kout baton, pou jis kounya bò bouda ap fè m mal. Di Bondye mèsi e moto pa m nan ou te vin pran. Si e t yon lòt moun, ou te gentan, ou te gentan tere deja. Ou konn sa? Ah bon, Ayisyen mechan. Yo rayi moun pou tout bagay. Di Bondye mèsi tande. Poko menm moute sòl. Di Bondye mèsi. Poko menm. Ban m pran. Sa sanble yon kleren wi, ban m pran yon kou nan vwa. Pwoblèm gason e pou tout gason. Bon vwazen, ou te konnen se espedisyon yo fè dèyè w epi w kite m al achte diri, ou mennen m nan yon pil raje al fè tout tenten sa yo? Avè w m ap pale wi. Boule. Vwa vwa boule. Frè m. Frè m. Ou konn kòman Ayisyen ye trè byen, wè. Wè espedisyon sa yo fè dèyè m nan? M te ka di w achte yon machin wi. Paske se mache ap mache m fè, fè m fè vye bagay pou yo ka, pou yo ka fin avèk lavi m poutèt ti efò m ap fè. M te ka di w al achte yon elikoptè, yon avyon ban mwen. Se, depi w tande malfèktè k ap travay, malfèktè k ap travay wi vwa. Ou wè m wè w la la. Se yon kòb yo depoze labank mwen la, m di ban m tcheke w, ban m prete ti moto a pou m al jere sa. Ou konnen ou poko eksplike, sa k pase menm ki fè w, ki fè w, ki fè tout bagay vin oke kounye a? Bagay oke? Se papa m ki met pye l nan dlo ki fè l pa pèdi m wi. Tiger, mèt rantre zam nan. Te sou men w konsa epi misyon m nan pa t ka fèt byen. Si w te konn nan ki cho n te pran la, e pa t makak ou t ap vin fè la. Vin kenbe zam nan men w bay vin fè tenten. Sa w ap fè yo la. Ou konn a defo an afè a. Se yon solisyon n ap chache. Vin fè makak la. Wè mwen menm. Ou te sou men w konsa epi travay mwen pa t ka fèt. Depi. Se pa diskisyon non. Ou te sou men w konsa epi travay mwen pa t ka fèt. Gad sa k nan sa. Se pa diskisyon non. Ou te rele misye pou vin fè la. Se enbesil parèy ou a gad sa k nan kaye a. Tayson, ban m di w yon bagay. Ou wè ou rele m la, m pa vin sou tètè tètè avèk ou. Men, verifye sa. W ap wè l gen rezon. Mèt gade wi, mèt gade. Tiger. Wè kès nan men w la? Men sa se Dorothy. Sa se Dorothy. Ebyen egzakteman se Dorothy k nan men w la. Ban m di w yon bagay. Si nou rele m la, se paske nou vle chache yon solisyon a sa ke nou ki nan men nou an. Men, kot sa sòti? Se egzakteman sa m bezwen konnen. Kòman foto sa fè la a? Kounya, èske w ka reponn nou kote w jwenn avèk kaye sa e foto sa? Men se cyber a, pa vre? Kòm m te di nou sa. E cyber a k ap. Jiska mentnan m pa konn si cyber gen anyen l arevwa a sa. Men mwen menm, m konnen m al lakay yon sèten de yon zanmi m genyen. Kiyès li ye? Kòman li rele? Bèbèt. Bèbèt? Ou konn Bèbèt? Ou konn Bèbèt? Se yon konplo. DP, sa k pou di w. M jwenn, m jwenn. E tan m chita, l al chache yon bagay pou mwen, m jwenn kaye sa a. Avèk tout foto a. Pa kiryozite. DP, lè w di Bèbèt la. M pran kaye m ap fè lekti sou kisa m tonbe sou istwa sa a. Ban m ba w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Epi m jwenn foto Doti. Moun ki gen kaye sa konn istwa byen. Paske istwa ekri ladan l. Alèz. Se yon moun ki viv istwa, se yon moun ki viv tout sa k te pase yo. Ban m di w. Nou pa t elimine moun sa, kounye a li vin ap ekri istwa. Ou rele m la pou w vin fè pale anpil oubyen n ap chache yon solisyon? Sa n ap fè? M te twò kwè nan nou. Lè l fon sonj, li fon sonj, lè l leve nan dematen, lè l fin fè sonj lan, ou konn sa k sonj lan wi. Fò w al legliz wi. M priye. Se pa lapriyè ki te kenbe m nan lapriyè, kòman m t ap fè priye? Mwen di m konsa, fò w al legliz. Bon bagay m ba ou la wi. Wa. Si m di w si se pa lapriyè ki kenbe m nan lapriyè, m pa t ap ka priye. Epi tou, kote w pral la? Oh oh. Nan bank lan m prale la vwazen, m di ban m wè w la, ban m prete ti moto a, apre sa m a pote l ba ou. Prete ti moto a. Si se konsa w te fè l dènyèman an, li t ap pi bon wi. Si se vini ou te vini kote m ou di m prete m ti moto a, m pa t ap gen okenn pwoblèm avè w. Ou sonje sa w te fè a? Ava, pa m bezwen pale de sa, m gentan di w son. Kòm ou di m se labank ou prale. Son bagay yo te fè. E siye m t ap siye ti moto a, kòm ou di m se labank ou prale, m p ap gen pwoblèm. Kòm e prete w prete l, m swete w pote l ban mwen wi. Konbyen tan sa ap dire menm? Frè m, m gon sèl pawòl. Si yo pa t fè espedisyon dèyè m, ou pa t ap ka nan diskisyon avè m. Dat ou avè m, m konn manyen afè w deja. E pa konnen w konnen m ap bat dlo pou m fè bè, m ap boukannen glas pou m fè babekyou. Men ni vwazen. Men, ki bò m ap jwenn ou? Ou pa konn lakay mwen? M ap jwenn ou lakay ou a? M pa dat kòb sa nan bank lan non. Sa l ye, m pa gen kòb pou m peye, pou m peye InDrive. Avan yè m fè sèvis ladan l. Pran prekosyon wi, avan yè m fè sèvis ladan l. Oh oh, m te wè l t ap bay yon ti kout tèt vre. Ebyen vwa, m ap tcheke w lakay ou a. Ban m di w yon bagay. Epi l frekan. Si Bèbèt gen pou l wè avèk sa, kòm toujou, nou p ap kite tras. Sa w di? Si w kite tras, li p ap bon ni pou mwen, ni pou ou. E si demen si Dye ve, si gason m nan, pitit, sèl pitit gason m genyen an, vin okouran de tout istwa sa yo, de tout salopri sa yo ki te pase a, ou konn nan kisa m ye? Tayson, kaye sa konsène ou menm a Dave. Sa konsène mwen menm a Dave? Ban m di w yon bagay. Ou wè Sa konsène Tayson a Dave? Ban m di w yon bagay. Li pa konsène w? Ban m di w yon bagay. Li pa konsène w? DP. Li pa konsène w? Listen mwen DP. Se pa sa k ap jere kounye a la. N ap chache jwenn yon solisyon avèk pwoblèm sa a, man. M klate sèvèl ou la! Tayson, ban m di w yon bagay. Ou wè depi lè m konn ou, li p ap chanje non. Met sa fò. Ban m di w, mwen ba w 24 èdtan pou nou rele w oubyen w ap jwenn a Tayson ke nou blanchi dosye sa. M ta swete sa. Bèbèt al bay blag a Lisifè. Menm si. M ta swete sa. Tayson. Ou pa fè nou konfyans men fè nou kredi. Epi afè bay met men sou zam ou pa fè l la. Men an bebe. W ap pran nouvèl. Wè istwa ti vagabon lan? W ap tande nouvèl. M ta swete sa Tayson. An enbesil. Shit man! Yeah! Oh! Ay! E sa ou, vwa sa, vwa sa w ap kite egare. El banm moto a. Li panse l ap jwenn mwen la. Bezwen kòb pou blage pye m. Sa m wè dèyè m la a? Hein? Sa m wè dèyè m la li te ah sa! Antouka vwa, on se reverra plus tard. Oh oh. Ka ekspedisyon sa dèyè pou jou. Grégory. Se. Patwon Grèg. Gran chèf patwon, gran achtè. A monchè, depi m rele w konnen di l fè mwen menm. Baz, m gon ti ninja la, 100 000 kilomèt pa segond. A monchè, ou konn kòman m di l deja monchè. M di w 100, ou ti li, ou ka la konn sa k ninja a. E pa lapolis konn fè entèvansyon wi. Kote w ye la? Jete tchèk. Jete tchèk. M ap pote l ba ou. Tou kache? M p ap vann kredi non. Non monchè, m pa nan pran mwatye kòb mwen pòv mwen ye menn. M ap mande. Jete tchèk. M konnen bon bagay wi monchè. Jete tchèk, jete tchèk kounya. Se. Ay! Qu'est-ce qui se passe? Ay! Bonswa G-Max. Bonswa Katia. Kijan w ye, w anfòm? Mwen pa tèlman non. Ou konn rezon ki fè m fè w vin la? Mwen panse rezon an li nan avantaj nou tou paske m te byen bezwen pou m pale yon bagay avè w. E vre? Yeah. Epi w kite mwen menm ki te ba w randevou? Ou pa t gentan ban m randevou? Kanmenm m t ap rele w. Ok. G-Max m gen yon pwoblèm. M panse ke si m adrese w, petèt ke w ka gen yon ide. Mwen bezwen kite lakay lan. Èske w ka ede m jwenn yon lòt kay, silvouplè? Ban m di w yon bagay. Poukisa w pran m menm? Pou G-Max? E G-Max ou rele? Ou pran m pou G-Max, pa vre? Men se sa w ye. Ou jis genyen m la, lè ou bezwen sèvis, se pa vre? Ou rele G-Max. Ekout G-Max, m deja nan yon sitiyasyon ki difisil pou mwen. Ok? E si w gade byen, ou ka wè m pa de bòn imè. Donk si w ka ede m, w ap ede m. Si w pa ka ede m tou, w ap di m non w pa ka ede m pou m fè yon lòt wout. Ban m di w yon bagay. Ou te mande m sèvis mwen deja. M te rann ou sèvis mwen. Malgre m pa t konnen pou ki rezon ki fè w te bezwen ale akademi, tout bagay sa yo, pa vre? M fè tout sakrifis, m fè w antre akademi. Lè w vin lakay ou, se nan bouch moun m ap tande w vin lakay ou. Se yon repwòch? M pa di se yon repwòch. M ap jis raple w kèlke choz. E anplis ankò, ou sòti akademi, sou ki moun ou vin pase raj akademi w nan, se sou fanmi m. Kòman sa? M al lakay ou, m jwenn yon ti banben k ap fè frekan ansanm avè m, lè m rale zam mwen pou m tire l, ou kanpe w dezame m devan l, ou blaze m. Lakay mwen an? E anplis ankò, ou madanm mwen, ou jwenn madanm mwen nan lari, ou pran madanm mwen, ou savonnen l avè souflèt. Ok, an palan de madanm ou menm, kòman madanm ou fè stupid konsa hein? Pou gon fanm, pou l ap mache bay fanm randevou, an konprann ke se ou menm, donk ou wè mwen menm, se rache m te rache figi l a souflèt, donk gen fanm ki t ap tou tire l. Gen fanm ki t ap tou tire l. Alèz. Madanm mwen an. Fò w pale madanm ou tou. Pandan w ap bay lòt moun fòmasyon, fòk ou ede madanm ou tou avèk fòmasyon sa yo. L ap bon pou li pou l konnen ke fòk li pa fè sa l ap fè a. Anben w gen chans wi. Si m te ba l fòmasyon, ou pa konnen la l t ap manke touye w. Kèt mesye, sa m sipoze fè la menm? Mafya sa ankò menm. Hello? Mon pote. Sa gen la? Ah, ou konnen fò la, nou la, n ap pran nèg la. Sa ki gen menm? Ah, la, monchè, kote w lage menm? Kounye a w sonje m pa vre? Ah, monchè, sonje w te janm pa t sonje w. Ou se sèl patnè mwen menm lè dòmi. Sa k pase, sa k pase? Si se kèk tòk w ap ban m la tou ban mwen l. Paske depi w ap ban m pawòl sa yo m gentan konnen se kèk bagay w anvi di m. Sa k gen la? Bon talè, prèske chak tan yon bagay diferan. Men kounye a w rele m pou di m bagay yo danje pou ou. Sa k pase menm? Cyber, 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 relax, relax, ok? Si se yon ti kòb ou bezwen, just di m sa w fini. Pa ban m tout pawòl sa yo. Anben ok, anben ok Cyber, relax ok, relax. Kot papa w? M kwè papa w direktè lekòl Charles de Gaulle la. Li pa direktè l ankò? Enben ok, but m panse ke si m sòti, depi m rankontre avè w m a jere w. Ou pa ka di pou m ba w randevou Cyber, paske w pa konnen kisa m ap regle nan moman an. Enben ok, paske m on ti jan okipe la, but m ap rele w, m ap fè w repons, ok? Cyber, ou pa ka di m pou m ba w repons paske w fèt rele m ou di m on bagay. Malgre ke m konnen se mafya w ke w ye, but. Ou chanje vwa, pa vre? Bye bye, Cyber. Sa tèlman mafya menm. Paske chak tan misye pwoblèm diferan. Nan lari an. Sa depan. Si l t ap kapab Gmax. Donk m pa vini la pou m fè diskisyon de madanm ou. Donk sa k rive madanm ou an m vrèman dezole. Men jan l te reyaji an donk li te gen yon zam nan men l, li rale zam sou mwen, m pa t bezwen konnen si zam nan te bon, si l pa t bon, si l te gen chajè, donk m fè reyaksyon pou m fè an. Donk ou panse. Men omwen ou ta gen paspouki pou li. Paske w konnen se madanm mwen. Non, Gmax, ou pa t la, ou pa t konn kòman sèn nan te pase. Pou m te kite l tire m, si se te yon bon zam ki te nan men l, li te vin tou tire m. Antouka, m pa padone w menm non. M pa mande w pou padone m tou. Sof ke m dezole pou sa k pase an, se sa m di w. Men m pa mande w padon. Donk èske w ka ede m avèk konsènan kay la paske m vrèman gen pwoblèm nan moman la Gmax pou m jwenn yon lòt kay. Kòm m wè e pou sa w pran m, pa gen pwoblèm. Se pou èd mwen sèlman ou bezwen, m pa gen pwoblèm, m ap ede w. Mwen menm e konsa m ye, m s on moun konsa. Depi w wè m te gentan ofri yon moun èd mwen, m ap toujou ka ede w. Sèl sa m ka fè pou ou, m gen yon kay ki avid, kay la e kay pa m li ye menm. Si ou vle m ap lwe w li. Ki kote li ye? Kay la tou pre lakay mwen. Èske w panse se yon kote ki gen sekirite nòmalman? Nòmal, si m di w kay mwen. M panse fò w ka panse ke l an sekirite. Èske w ka montre m li silvouplè? Paske li trè enpòtan pou m ta jwenn kay lan jodi an. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap montre w li. Si w vle ann ale non, m ap tou montre w li. Nou ka fè sa kounye a? Men wi. Donk, mèsi bokou paske m te vrèman gen pwoblèm. Bon, m gen pou m rele. Paske kouzin mwen te ansanm avè m, m fè l retounen. Men si w wè m ba w èd sa la, pa al panse figi w mache non. Ann ale. M pa janm di sa. Manman? Manman? Ou ok? Sa gen la? Sa gen la? Ou ok? Tansyon. Ou vle m al lopital avè w? Ou si ke se tansyon pou? Men mwen pa di mwen wap soti, sa gen?